Èske moun ki te bloke nan fwontyè Pewou yo, èske Pewou te vin lèse moun sa yo pase? Mwen di non. Jiskaprezan moun sa yo poko janm te libere. Olye de sa, yo separe moun sa yo pa gwoup, yo mete chak gwoup nan yon lokal diferan. Se sa k fè anpil moun panse moun sa yo delibere. E, kòman sa ye Ozetazini? Èske yo kontinye ap depòte moun yo oubyen yo kòmanse delibere moun yo? Mwen panse nou gon zanmi pa nou depi Ozetazini ki pote plis enfòmasyon pou nou sou dosye sa. Pa bliye, abòne avèk chanèl la. Ann tande zanmi pa nou Tchouko depi Ozetazini. Bonjou e bonswa Jean Philippe, bonjou, bonswa tout fanatik fidèl chanèl la. Se Tchouko ki pote anpil enfòmasyon pou ou sou dosye imigrasyon nan moman an. Kòman gen anpil, anpil, anpil travay k ap fèt sou dosye imigrasyon pou imigran k ap viv Ozetazini oubyen pou moun k ap antre yo. Nouvèl nou genyen, nou gen bòn nouvèl osi nan moman la, fwontyè ki separe Texas avèk Meksik la ki se Acuña, kote anpil konfrè nou yo, anpil imigran te antre, sa k te antre avèk timoun. Nan moman la, yo lage anpil moun, anpil moun antre sou teritwa, yo libere anpil moun. Donk, gen anpil nan yo ki deja pran avyon k al jwenn fanmi yo, gen nan yo toujou, jiskaprezan, ki nan legliz lòt pastè kote yo resevwa yo a, nan Del Rio, Texas, e kote y ap fè kontak pou yo kapab al jwenn fanmi yo pa avyon oubyen pa bis. M panse sa se yon bòn nouvèl pou tout moun ki gen fanmi ki te pran wout la, e pou tout moun ki gen zanmi ki te pran wout la, ou menm tou ki gen entansyon pran wout la. Donk nou poko konnen kòman sa ap ye pi devan, kòm le Pérou toujou ap bay pwoblèm, jan n te di l nan enfòmasyon deja yo. Donk men isit Etazini, yo libere moun yo san okenn pwoblèm. E yonn nan bèl bagay ki gen tou, yo pa mete bipè nan pye moun ki pase Del Rio Texas yo. Yo libere yo san bipè nan pye yo. Yo pase fasilman. E lòt enfòmasyon ke n genyen, e bòn nouvèl osi pou tout imigran k ap viv Etazini, enfòmasyon w ta dwe konnen, e Joe Biden ki se prezidan Etazini an, li deklare yon lòt fwa li genyen papye ke l pral bay ansanm avèk tout imigran. Pral rezide imigran yo, jan sa dwe fèt. Nan sondaj ki arive fèt sou dosye sa a, genyen 60 pousan ameriken ki dakò, gen 40 pousan ki pa dakò. E sa vle di gen plis ameriken ki dakò pou tout imigran gen rezidans legalize nan peyi a ke sa k pa dakò. Ok, 60 pousan aksepte pou tout imigran legal. E gen 40 pousan ki pa aksepte pou imigran yo legal. Donk, panse nan pwofi pou peyi a, paske se Etazini, depi w wè Etazini, ou wè imigran, paske se imigran ki travay, ki fè tout travay nou konnen ki di yo pou rann peyi sa a sa l ye jodi a. Men pati demokrat la, yo rekonesan anpil, e donk nou konnen pati demokrat nan tout peyi, se pati ki gen kè nan men, se pati ki ap jwenn moun ki pi ba yo, moun ki pa gen mwayen yo, moun ki pi fèb yo. Donk pati demokrat se ki travay nan sa ki a trè avèk èd sosyal, donk ki nètman diferan a pati repibliken ki wè boujwa yo, pati repibliken wè moun ki gen lajan, moun ki gen gwo biznis yo. Men pati demokrat la, l ale kote moun ki pi fèb yo pou l ede yo. Donk nan sans sa a, nou reyalize se yonn nan pwomès kanpay ke Joe Biden te fè lè ke l te kandida a la prezidans, li te di otomatikman l vin prezidan, l ap legalize imigran yo. Ebyen, tout moun ki gen fanmi yo ki se imigran isit, ki te natiralize ameriken, ki gen dwa de vòt nan peyi a, yo tout te panche sou demokrat. Nou kapab remake nan eleksyon ki te pase a tou, premyè fwa nan listwa ke yon prezidan granmoun konsa, yon prezidan ki aje konsa, arive ranpòte tout pil vwa sa yo. Donk, Dieu soit loué pou tout les immigrants, pou tout moun k ap viv kèlkeswa peyi w ap viv la, kanmenm, e m panse se yon bòn nouvèl ke li ye. E sesi, yo bay, y ap bay papye avèk imigran sa yo, e kanmenm, imigran sa yo gen posiblite, gen de bagay yo ap benefisye isit Ozetazini. Donk, nou reyalize ke tout moun ta sipoze konnen enfòmasyon sa yo. Ok, moman an la, pa gen depòtasyon, depòtasyon an li fon sispann. Gen moun yo kenbe jodi, demen yo libere yo. Donk, se konsa nouvèl la ye la, Jean Philippe. Mwen se kè kontan pou tout imigran, kè kontan pou tout moun k ap antre. Moun ki Meksik yo, jiskaprezan gen nan yo k ap veye tèt, gen sa ki pou kont yo k ap veye tèt. E fò m di w yon bòn nouvèl osi, e dènye enfòmasyon ke nou te genyen, ke nou genyen yè, e genyen imigran ki antre, ki antre pou kont yo, ki pa gen madanm, ki pa gen pitit, yo libere yo. Gen moun ki antre nan prizon pou kont yo. Nou pa di, si yon moun ap, yon moun ki Meksik aktyèlman k ap tande nou, nou pa di kouri pou tèt ou ale non. Nou pa di w sa. Sa ka rive chans pa w. Ou. pot tèt ou ale epi yo libere w, sa ka rive tou, nou gen pou gen anpil moun ki pou kont yo nan moman la, yo libere yo. Jean Philippe, yo libere yo. Donk, ou menm k ap viv Chili, k ap viv Meksik, k ap viv Brezil, k ap viv Giyàn, kèlkeswa kote ou ye, ou tande, ou sou chanèl la. Donk, se enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Nou gen pou n fè yon ti tounen ankò, men paske l pa nesesè pou n pale sou kesyon lè w marye avèk yon moun isi, ki soufrans sa gen ladan l e ki benefis li gen ladan l tou, pou w kapab gen papye nan peyi a. N ap tounen pou lòt fòmasyon pou n ka ba ou sa. Men sa te vrèman ijan pou n te ba ou l. Mèsi Jean Phebe, mèsi tout fanatik fidèl nou yo. E se te Tchouko. N ap retounen pou n ka pote lòt enfòmasyon pou ou sou imigrasyon toujou. Mèsi.